Bonsoir à toutes et tous, mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa. Se zanmi w Wiseman nan Le Sage ki la pou prezante w Info Sport sou chanèl Awesome TV 12 lan jodi a. Jodi a nan meni nou, nou pral pale w de koup du mond 2022 ki ap gen pou vini la. Gen la FIFA ki ofisyalize dat dewoulman 22 èm edisyon koup du mond 2022 a ki ap gen pou l fèt nan peyi Qatar, kote 32 ekip de 6 konfederasyon ap gen pou pran pa nan koup du mond sa. Koup du mond sa k ap kòmanse 21 novanm 2022 pou fini 18 desanm 2022. L ap fèt nan 8 vil, 32 ekip de 6 konfederasyon ki ap gen pou patisipe nan koup du mond sa. Se pou la premyè fwa koup du mond la ap fèt nan yon peryòd konsa, la peyi ki ap òganize l lan se Qatar, ap gen pou l demare konpetisyon an lendi ki 21 novanm a 13 è ki ap 5 è nan lè ayisyèn, 13 è se lè peyi Qatar, l ap 5 è nan lè ayisyèn. Nan Qatar ap demare l nan stad Al Bayt ki gen yon kapasite de 60 mil plas. Faz de gwoup la ap jwe sou 12 jou an rezon 4 match pa jou, kote ke orè sa yo nan 13 è ki ap 5 è nan lè Ayiti, 16 è ki ap 8 è nan lè Ayiti, 19 è ki ap 11 è nan lè Ayiti e 22 è ki ap 2 zè nan lè Ayiti, se lè sa yo e konpetisyon an ap kòmanse e lè sa yo l ap jwe nan peyi Qatar. Match a faz eliminasyon dirèk yo ap jwe swa 18 e 22 zè. Final la ap pwograme pou 18 desanm 2022 nan stad Lusail ki gen yon kapasite de 80 mil plas. Epi final la ap fèt 18 è nan lè peyi Qatar ki ap 10 è nan lè ayisyèn. Se lè sa yo tout bagay sa pwograme pou mondyal 2022 peyi Qatar. Ou menm ki se tizè foutbòl ou gentan konnen ki lè mondyal la pral jwe nan peyi Qatar. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Info Sport sou chanèl la. Rete swiv tout rès detay yo, rete swiv chanèl abòne avèk Awesome TV pou kapab gen tout detay nan sa ki konsène spò. Mèsi a ou menm ki deja abòne, nou renmen w plis ke jan w renmen nou an. Awesome TV, meyè chèn pou gade tout enfo, tout detay ki ap pase atravè mond lan nan spò e anpil bagay sou chanèl la, rete fokis sou chanèl la.